mete sou li, n ap fè l kriye. Dizan avèk on nèg, daprè sa m tande nan zen an. Dizan avèk on nèg, ou fè fanm nan monte pye kokoye, ou fè l rache diri, ou fè l plante patat, ou fè l fè tout vye bagay. Fanm sa mete men se, ban m al sou TikTok, m al klike Sendy pou m montre nou mezanmi. M pral montre nou travay Sendy. Sendy, se montre, men ni, men, men. Men mesaj yo. Men mesaj yo. Fè sa kan podyab. M pral montre nou. E pa de zen k pa gen isi a la non. Men gade men. Men. Men ni. Nèg la tou granmoun, a on vye djòd pachiman, men Sendy salòp tou. Wi Ayiti kalifye. Sendy salòp tou. Ou pa kon bèl ti fanm tankou w pou se mazora sa pou al pran. M tap mwen menm m tap nye w nan fanmi an. M tap mwen menm ou piti m tap nye w. Paske ou pa ka men wap pran men gade men zo kòt nèg la men gad zo kòt gad zo kòt gad men zo kòt nèg la. Men Sendy wi jèn timoun gade men men gad on valpa lal pran. E pa sa pou l te fè w. Men gad on granmoun gad on valpa genlè nan dyab li pran Sendy. Gad zo kòt li avèk on vye men li. Nan al chèche fè diferans, diferans kaka sou w tande! Nan al chèche fè diferans, men diferans kaka sou w. Men ni. Al pran on vye granmoun, on vye pachiman, on vye moun fou. Hein? Misye pa ka moun Jakmèl. Misye son depòte, on vye djòd kaka bab malpwòpte a pa menm fèt, on pakèt bann pliman. Sendy salòp. Bèl fanm yo, yo gon pwoblèm. Bèl fanm yo.